Videyo jodi a mwen fè l dirèkteman pou yon moun ki gen yon timoun nan Brezil ki ta bezwen pran nasyonalite a pou li, men ki pa konnen ki kòman pou l fè. Prensipalman yon timoun ki pa fèt nan peyi Brezil, men pandansetan ou rantre l nan peyi Brezil, men ou ta bezwen pran nasyonalite a pou li, men ou pa konnen ki kòman pou fè. Men swiv ansanm avè m jiska lafen videyo sa, ou pral konnen tout detay. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja, mèsi a ou menm ki pral fè sa. E yon remèsiman espesyal pou ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa. Deja mwen swete w byenvini e yon bon vizyonman. Jodi a n ap pale sou kesyon de natiralizasyon pwovizwa. Natiralizasyon pwovizwa se kisa l ye? Se yon sòt de natiralizasyon ke ou pran pou yon timoun ki pako genyen 10 lane. Osito ke timoun nan li menm li pa genyen 10 lane nan Brezil, ou kapab pran nasyonalite a pou li san pwoblèm, san difikilte, kote ke lè li genyen 18 an, ke leta peyi Brezil ba li opòtinite jiska 2 zan pou li deside sou nasyonalite sa ou menm paran ou te pran pou li a. Donk nan peryòd 2 zan sa a, li menm li ka deside èske l renmen pou l rete ansanm avèk nasyonalite Brezil la, oubyen èske l vle denatiralize. Donk ki etap ki genyen nan sèvis de natiralizasyon sa? Si toutfwa ou menm ou ta bezwen natiralize yon timoun ou ki genyen mwens ke 10 lane nan Brezil, ki etap w ap genyen pou pase e kisa w ap gen pou fè? Apati de novanm 2020 an, tout moun ki ta bezwen fè yon solisitasyon de natiralizasyon, li genyen pou l fè l atravè sit entènèt gouvènman federal la nan Brezil sou sistèm ki rele Naturalize-se. Sa vle di osito ke ou menm ou ale sou sistèm gouvènman federal la ki se www.gov.br, donk ou prale nan pati ki di Naturalize-se a, epi w ap antre jis pou kapab ranpli fòmilè pou ranpli tout dokiman ke y ap bezwen yo. Sa vle di w ap telechaje tout dokiman yo len apre lòt. Donk ou kapab gade nan deskripsyon videyo a, m ap kite link lan pou ou. Si toutfwa ou menm ou ta gen nesesite a, ou kapab ale sou li pou kapab wè l. E m ap kite lis dokiman an tou nan deskripsyon videyo a, afen ke ou menm ou kapab aksede ansanm avè l, jis pou kapab wè tout lis dokiman ke w ap gen bezwen yo, si toutfwa ou ta bezwen natiralize yon timoun, oubyen si toutfwa ou ta bezwen pran natiralizasyon pwovizwa pou yon timoun. Donk, jan nou di l deja, premye etap la se moute sou sit gouvènman federal la, kote ke ou prale nan opsyon natiralize-se jis pou kapab ranpli fòmilè a. Aprè ke yo fin apwouve demann ou a, ou yo fin apwouve tout done w yo, tout dokiman w yo, pela Polícia Federal, sa vle di polis federal k ap apwouve yo, k ap analize tout dokiman sa yo. Donk, osito ke yo fin apwouve dokiman w yo, enbyen, yo pral ba ou yon randevou. Donk, ou prale prezansyèlman nan polis federal jis pou kapab pote tout dokiman yo ale, dokiman orijinal yo. Donk, y ap rele w oubyen y ap ba ou yon nimewo telefòn, prensipalman yo ka voye yon imel ba ou pa rapò avèk nan imel w ap anrejistre sou sistèm nan. Y ap ajenda yon horario pou ou, kote ke w ap pote tout dokiman orijinal yo ale, afen ke pou yo kapab pran biyometri w. E biyometri timoun nan prensipalman, paske n ap pale prensipalman pou yon timoun. Men dokiman ki komen, m te ka di pou tout moun, kèlkeswa tip de demann w ap fè a, donk, se papye kouran oubyen papye dlo oubyen papye telefòn, sa nou rele papye entènèt la kèlkonk. Donk, papye sa yo, yo komen. Sa vle di kèlkeswa moun k ap fè l la, dokiman sa a, w ap bezwen dokiman sa a. Oubyen yon papye de lokasyon ke kay kote ke ou ye a kèlkonk. Twazyèmman, lè toutfwa polis federal fin pran anprent timoun nan, yo fin analize tout demann yo oubyen tout dokiman yo, enbyen kounye a la pwosesis la li prale nan depatman de migrasyon pou yo kapab deside. Depatman migratwa oubyen depatman imigrasyon yo menm, y ap gen pou yo notifye w si toutfwa gen yon dokiman ki nesesè anplis ke ou ta sipoze emèt. Donk, si toutfwa tout dokiman ke ou menm ou te emèt yo, yo deja oke, ke yo pa bezwen yon lòt dokiman adisyonèl, enben pa konsekan yo menm pwosesis ou a ankò, l ap kontinye jis pou li finalize. E katriyèm etap la, se desizyon final la sou kesyon de demann ke ou te fè a. E demann sa li menm, si toutfwa li vrèman li adere oubyen li apwouve, ebyen non timoun nan li pral pibliye nan jounal peyi a, sa vle di li pral pibliye nan jounal ofisyèl peyi a. An jeneral, konbyen tan pwosesis la pran? Donk, yo menm, yo di, si toutfwa ke ou menm ou ta emèt tout dokiman w yo a tan e tout dokiman ke ou emèt yo, yo tout, yo valab, yo koresponn avèk sa yo mande yo, yo koresponn avèk egzijans yo, ebyen, nan yon peryòd jiska 180 jou, ki se 6 mwa, donk, tout bagay ap deja oke. Sa vle di se delè limit lan ke yo bay, si toutfwa tout dokiman w reponn ansanm avèk egzijans yo. Pa bliye ankò, donk n ap kite tout lyen yo pou ou nan deskripsyon videyo a, si toutfwa ou menm ou ta bezwen yon ti detay anplis, ou kapab wè yo, ou kapab wè tout dokiman, tout lis dokiman jan nou te di deja, n ap kite pou ou nan deskripsyon videyo a. Donk pa bliye, si toutfwa ou apresye travay n ap fè a, si toutfwa ou apresye videyo a, donk kite yon like, kite yon kòmantè, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, e aktive klòch de notifikasyon an pou pa rate okenn nan lòt videyo n ap gen pou nou poste yo. Ede nou pataje, jis pou kapab ede nou grandi ansanm avèk odyans lan. Mèsi, bye bye, à la prochaine, se te Saint Louis Lès.